Sitwayen sa a ke w ap gade a, misye se yon Dominiken. Misye pran mouchwa Ayiti l, li mete nan fwon tèt li, li vin pale avèk Ariel Henry. Gen anpil nan nou ki pral di de ki Ariel Henry ke misye ap pale a la, enben premye minis ou a, Ariel Henry premye minis Dayiti. Dominiken sa a, se lave l lave Ariel Henry. E misye pale kreyòl, lè l pa ka jwenn mo kreyòl la pou ke li lage l, li ba ou l an espanyòl, baw. Jan w ap gade misye la, misye byen fache e misye byen boude. Paske nèg sa, m pa kache di w, misye pa mete dlo nan bouch li ditou antanke yon Dominiken pou li lave PM Ariel Henry. Ann al tande sa sitwayen dominiken sa li menm ke l ap di nan fason l ap pale ak Ariel Henry e ak nèg k ap dirije peyi Ayiti yo. Ann al tande mezanmi. Bonswa frè m yo mande nou eskiz Bondye beni nou tout nou tout ki konnen nou renmen frè nou sè nou ayisyen anke nou pa nan sitwasyon yo a m vle wè nou tout e favè sa map mande nou silvouplè pataje videyon sa kòmante anba e bay ide nou vle a m vle pou nou ide m fè mesaj sa rive bò kochon sa ki rele Ariel la. M pa kouman non, m pa kwè misye merite pou m ni di non nan bouch mwen. Nèg, m bezwen w fè yon koreksyon. Ou se Ayisyen? Ki nasyon w ye? Kote w fèt? Ou soti andan vant fanm ayisyèn ou andan vant yon kochon? Kiyès ki manman w? Kiyès ki papa w? Ou pa wè videyo? Ou pa wè notis? Ou pa gen televizyon lakay ou? Nèg, sa bay wont. Ayè m wè yon videyo kote yon payzan nou, yon fi avèk yon ti pitit nan men nan yon, kouman nou di sa, m pa konn kouman yo di l nan kreyòl la, semafaro. Kote limyè wouj la avk limyè vèt la, ou konprann sa m ap di w la. M vle pou nou ede m fè mesaj sa pase. Sa bay pèn pou wè yon ayisyèn avèk yon ti pitit nan men l ap mande a dizè, onzè diswa. Ou konn akoz kilès? Akoz ou menm. Akoz bèt tankou w, lòt politisyen ki menm jan ansanm avè w yo. Hein? Kote lanmou? Ou pa gen pitit? Ou pa gen manman, ou pa gen papa, ou pa gen frè? Ò tout frè w yo, tout manman, m konn fè w trankil poutèt tout milyonè. E vòlò tankou w yo ye, pran kòb pèp la, ap moute gaz, yon pakèt bagay, hein? Ou pa gen kè. Lestomak pa w la, kote l soti? Ariel avè w m ap pale. Nou fè mesaj sa rive. Hein? Mwen Ayisyen m ye, m fèt isit Sendomeng. Mwen m pa santi m pi sipèyè pase yon Ayisyen ki sot Ayiti. Sa k ap pase avè w ap fè m mal. Hein? Chita sou bay moute gwo machin ou, gon Boudye nan syèl la. Ou pa merite wè drapo sa kote m mete l la nan tèt mwen. Ou menm ou pa merite ni pou gen ni nan men w, pou kote w ye a ou pa ka la. Drapo sa si gon, kòm m konnen gon Bondye, fò drapo sa kote w ta ye, si drapo sa ta pre w, fò drapo sa ta tounen yon koulèv. Atake l toufe w pou sot soti nan kote sou latè Ayiti a. Ou pa merite kote drapo sa ye a. Sakrifis Desalin te fè a. Ou menm ou pa merite pou yon kote kote drapo sa ye a. Ou pa ayisyen. S on bèt. Ak tout lòt ki menm jan ansanm avè w yo. Lage peyi a. Jan w fin vòlò sa w t ap vòlè a, lage peyi a. Lage pèp ayisyen yo k ap pase imilyasyon. M pa konn poukisa Bondye pa fè youn nan bal sa bandi ap tire a pou yo te ka pran w nan tèt ou. Jan Ayisyen ta soti nan imilyasyon l ap pase a. Nou eskize m. Ou pa ayisyen nèg. Genlè andan bèt ou soti, ou pa soti andan vant ayisyen, ou pa gen pitit, ou pa gen manman, ou pa gen papa. Ki klas moun ou ye? Ou pa wè mizè ayisyen ap pase imilyasyon? Tout sa e lakoz ou menm avèk tout politisyen ki menm jan avè w yo. Bondye beni nou tout nou pataje. Dominiken sa mande anraje. Mwen gen entansyon si l te jwenn PM Ariel Henry li tap kenbe PM nan li tap bat li byen bat. Se pa jodi a ke pèp ayisyen ap pase mizè an Repiblik Dominikèn. Se pa jodi a ke yap koupe tèt yo, yap koupe pye yo, yap koupe ponyèt yo, yap tire yo anba katouch. Se pa jodi a ke Ayisyen ap travay an Repiblik Dominikèn, yo pa janm peye yo. Se pa jodi a ke Ayisyen nan kouri an Repiblik Dominikèn. E sa ki pi di e pi konplike nan sitiyasyon Repiblik Dominikèn nan, moun nan rive an Repiblik Dominikèn l al etidye, yo pa vle ba l viza pou l kontinye etid li. Lè ke yo fin etidye an Repiblik Dominikèn, olye ke yo ta dirije al lakay yo pou y al sèvi peyi yo, yo pa deside retounen. Poukisa? Paske nou gen yon peyi tèt anba jan ke m toujou di l. Nou gen yon peyi, se yon pakèt moun tèt kaka kalbas k ap dirije peyi sa a. Paske sa ki nan tèt yo, se pa mwèl. Sa ki nan lespri yo, se pa ede pèp ayisyen. Se fè lajan, voye pitit yo aletranje, voye tout lajan yo nan lòt peyi, fè lajan yo ap travay pandan ke peyi Ayiti l ap pase mizè. Jounen jodi a, si Repiblik Dominikèn oubyen le gouvèneman Repiblik Dominikèn nan deside aji ak nou konsa, se paske yo konnen n pa gen dirijan. E se paske yo konnen nenpòt sa ke yo fè nou, pa gen moun k ap kanpe pou di ase pou nou. Dayè nou gon premye minis ki pa t menm yon politisyen, ki se yon doktè. Jounen jodi a yo chwazi l mete nan tèt peyi a pandan ke l pa t yon politisyen. Se yon doktè nèg la te ye, nèg la konn sa l konn fè, li konn nan kisa ke li baze l. Malere ap peye taks pou gran nèg, gran nèg ap fè lajan jan ke yo vle, e bandi pran peyi a, m pa bezwen di w anyen ankò. Aprè tout sa ke n ap andire nan lòt peyi etranje, ke nou bezwen tounen lakay nou ke n pa kapab, paske anpil nan dirijan nou yo se yon pakèt kidnapè, se yon pakèt vòlè, se yon pakèt visye ke yo ye. Si nèg k ap travay nan le gouvèneman y ap vòlè, se pa jodi a tou n ap tande genyen yon pakèt bandi ki toujou ap denonse ke senatè ap sipòte, depite ap sipòte, entèl ap sipòte. Yo.